nan peyi a. Men, pou pale de deba, mwen m pa janm antre nan deba sa. Pou mwen menm, le débat n'existe pas. Non, ou gon pozisyon klè ou menm. M gon pozisyon klè, se pozisyon konstitisyonèl la. Se pa pozisyon pa m non, se la konstitisyon. Manda prezidan fini 2021. Sa pou mwen menm, se, dayè m pran ladan l deja. 49èm nou pran ladan l deja, nou pèdi 4 mwa. Prezidan Martelly pran ladan l deja. Mentnan, se moun ki gen enterè pou fè l tounen yon deba, y ap diskite l. Men, paske yo gen yon irespè pou notre constitution. Men, si se konstitisyon an ou prete sèman ou tout bagay ladan l, manda a fini 7 fevriye 21. Mentnan, m kwè manda, pou mwen menm, manda, diskisyon manda a se eleksyon ki pa janm reyalize. Se absans eleksyon k fè gen deba. Si eleksyon an te fèt an 2017, je crois, oubyen 2018, si eleksyon an te fèt, enben pa t ap gen deba. Dayè atik la, ou prezante eleksyon an reta, lejislativ an reta. An reta, lejislativ an reta, ki dwe fèt an janvye. Donk, paske se de eleksyon ki pa fèt la. Madam, mesye, n ap analize, ok, la position de l'administration de Donald Trump jodi an, ki mande aske eleksyon fèt nan peyi a an janvye 2021. Se li ke n ap analize maten an la. Men sa k paradoksal la, sa k vrèman paradoksal nan bagay sa a, se ke menm entènasyonal yo oubyen administrasyon prezidan Trump ki mande sa, men li te toujou la. E se pou l, etan kòm, m te kab di w avangad, etan kòm père de la démocratie. Men, on le sait, Louko, piske se nan Amerik la nou ye, nou konnen Ameriken se pè demokrasi. Poukisa yo te fèmen bouch yo lòske eleksyon an pa t reyalize? Poukisa yo pa t mete gouvènman an nan yon pozisyon pou l te reyalize eleksyon an? Sa pa t ap rive la. Mentnan, piske yo vin gen 1 an lam nan bini, ki ankadre, se li menm ki akonpanye gouvènman an. Ki sipòte gouvènman an. E nou di isi a, se pa le peyi non, se le gouvernement. Poukisa yo pa t, m pa ka di fòse, piske yo ankadre, yo gen pouvwa ansanm avèk gouvènman an deja. Poukisa yo te la, yo pa t anpeche eleksyon an pa fèt? Fòk eleksyon an te fèt. E si eleksyon te fèt, nou pa t ap rive la. E piske pa janm gen eleksyon, vin gen yon pwoblèm konstitisyon. Se kankou m ta di w yo ekate konstitisyon an. Mentnan, Ameriken p ap janm mete l nan yon pozisyon li menm pou l asepte ou di l li vin kraze konstitisyon w. Ou konprann non? E se sa a wi l ap sovgade la a. Men la, pèmèt nan tout. Èske pa gon jwèt medam la, madanm mesye? Ah, ekoute. Ok, pa bliye madanm mesye. Li trè enpòtan wi pou nou swiv analiz ke n ap fè maten an la. Èske pa gon jwèt medam la du côté des Américains? Depi lè. M pa di m poukisa. Kòm nou konnen l deja, les étrangers, ces étrangers la, se lè bagay la bon pou yo, yo avèk Ayiti. Kon bagay la pa bon pou yo, yo retire kò yo epi yo tou di w ke Ayiti se yon peyi endepandan. Yo p ap janm, yo pa, pa gen anyen ki bon pou Ayiti ke yo ap pral sipòte. Kòrèk, kòrèk. Paske se toujou enterè pa yo. Y ap itilize w. Y ap itilize de moun lakay ou pou yo pran enterè yo, pou yo kapab sovgade enterè ke yo genyen nan peyi an. E rien d'autre. Si yon moun met nan tèt ou ke Lèzetazini Damerik, Lafrans, m tande yo konn ap pale de Kanada, m konn tande y ap pale de peyi ami d'Ayiti. M toujou ri. Paske pa gen, nou konnen byen ke pa gen kesyon de zanmi. Pa gen kesyon de zanmi nan diplomasi, nan politik. Tout moun nan la avè w paske li gen yon enterè. Donk pa gen kesyon la y ap vin yo vle w avanse oubyen yo vle w devlope. Ki bò? Èske pa gen jwèt medam la? Paske madanm, mesye, toujou sonje gen BINUH ki la nan peyi a. E BINUH se yon lòt gouvènman, se yon lòt peyi anndan peyi a. Donk se yon lòt pouvwa anndan pouvwa a. Sonje m te di nou nan emisyon Maten Deba. Se sa fè mwen di nou ke Maten Deba fò nou respekte emisyon sa a. M te di nou nan emisyon Maten Deba. Si tranzisyon il y en aura, fò n gade si Jovenel Moïse p ap fè pati de tranzisyon sa a. E si tranzisyon il y en aura, èske se pa yon tranzisyon k ap sèlman dire le tan dè eleksyon? Ki ka petèt apeprè 4 a 6 mwa. La position de l'administration de Donald Trump, jodi a, si w ap li entre les lignes, se l di ke l di w jodi a, Jovenel Moïse fera partie de la transition. Laissez-moi vous expliquer. Gon grenn pwoblèm wi nan demach administrasyon Trump la. Se ke jodi a gen 2 dosye sou tab la, la réforme constitutionnelle et l'organisation des élections. Ebyen pozisyon administrasyon Donald Trump la jodi a fè w konprann ke jodi a tou p ap kapab genyen konstitisyon. Si l ap mande eleksyon an janvye 2021, ekoute madam mesye, jodi a nou sòm an novanm, kijan w pral fè rantre nan yon refòm konstitisyonèl apati de yon referandòm? Sa fè nou di maten an, Nou te mete, nou mete sou tab la, èske Jovenel Moïse ap kapab reyalize referandòm nan? Pa nan timing sa, e m kwè ke non. E nan anons li an, li te di, li pa t bay dat, li te di, Ayisyen yo ap gen pou yo vote pou kesyon yon nouvèl konstitisyon an, men l pa di. Alò, li di se apre ke Ayisyen yo fin vote pou nouvèl konstitisyon an atravè yon referandòm, pral gen eleksyon apre. Men l te vin rektifye lati nan samdi avèk jounalis yo. Kote l te di ke gen, ke referandòm nan fèt, ke referandòm nan fèt, ap gen eleksyon kanmenm. A wi, bon, ou tande, kilè l te di sa? Pa gen wout pa bwa. Kilè l di sa? Apre. Apre. Kisa k te di nan sware? Kisa ki fè l retounen sou deklarasyon sa a? Paske li te klè, wi, ke se apre yo fin vote pou nouvèl konstitisyon atravè referandòm nan ke pral gen eleksyon. Epi le landemen, li rektifye lèt yo, pwobableman gon moun ki pa avè l, petèt pwobableman donk BINUH. E sa fè nou konprann demach administrasyon Donald Trump la jodi a la, se ke nan de sa yo, BINUH gen lè gon konsesyon ki fèt sou konstitisyon. Èske Madam Lalime ka wè ke jodi a nou pa ka fè, li pa kapab angaje peyi a nan refòm konstitisyonèl, epi l oblije ap fè donk lèzeleksyon. Mentnan, mande Jovenel Moïse pou l fè eleksyon an janvye 2021, sa enplik kwa? Moun ta vle di sa? Jovenel Moïse, écoutez, c'est un politicien, c'est un président de la République. Hier, il a rencontré donc les membres du Conseil électoral provisoire. Alò, mesye, gen de bagay ki ka pase nan peyi a la. Mesye opozisyon, fò w fè trè atansyon. Paske ri bal ap pran la, li gen dwa fèt san yo. Byen ke le prezidan Jovenel Moïse deklare ke li deja rankontre yon bòn pati, donk, de sèt opozisyon. Li pa ka fèt san yo. M pral di w wi. Sa vle l pa ka di kiyès? Li pa ka fèt san yo. Non, li pa di kiyès. Li pa ka di kiyès. Li pa di kiyès. Ok, alò, m ap, alò, kite m mete yon bemòl, kite m mete yon bemòl, donk, lopozisyon radikal, li ka fèt san yo. Non, moun ke Jovenel Moïse rankontre kòm manm de lopozisyon, nou te wè l deja isi a. E m te mete sou tab la, yonn apre lòt, kiyès ki nan pozisyon e ke jodi an ki nan dyalòg avèk prezidan Jovenel Moïse, ke nou te wè l deja. Mentnan gen yon bagay ki ka rive. Des élections en janvier 2021, oui, men se avèk kèl gouvènman? Poukisa m di ke opozisyon radikal la gen dwa pa nan yon opozisyon tou kou? Si yo pa rive jwenn yon akò, donk, sur les élections, vu que les Américains menm yo vle eleksyon pratikman nan peyi a an janvye 2021, ou ka wè ke se Joseph Jouthe ki fè eleksyon avèk Jovenel Moïse. Donk Jovenel Moïse kòm prezidan de la Repiblik, li ka de, bon, se pa li ka non, li pral oblije derape machin elektoral la, machin eleksyon an an janvye, ki pral pèmèt li abouti donk an mas oubyen avril. Prezidan pa fè eleksyon. Bon, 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 eskize m. Prezidan pa fè eleksyon. Kiyès ki fè eleksyon? E si prezidan gen nan tèt li, se li ki pral fè eleksyon, li apèn gen pwoblèm. Kiyès ki fè eleksyon? Prezidan òganize eleksyon. Ok, pa gen pwoblèm. Se le pèp pou òganize eleksyon pou popilasyon. Trè byen, pa pwoblèm. Trè byen. Yon fwa ke popilasyon an di li menm, li pa nan eleksyon, avèk kiyès ou pral fè eleksyon? Trè byen, trè byen, trè byen, trè byen. Men ou konn pèp la tou. Bon, bon, wi, men pèp la, menm si pèp sa tou, li demontre w tou gen de fwa, lè li frape pye a. Paske ou pa ta swete li frape pye. Ou pa konn sa k ap bon, sa ki bon pou pèp la. Ou wè sa w ka panse k pa bon pou pèp la? Wi. Ou pa wè pèp la jodi a se eleksyon l ap tann pou l fin avèk moun ki la yo nèt. Nou dakò. Menm jan tou, li gen dwa pa nan eleksyon. Wi, se yon bagay ki parèt danjere pou nou. Nan sans, paske konsa nou toujou vote. Nan lide pou n di non ak Louko, pou m montre dezakò m ak Louko, m al pran pye maten, alòske m pa konn anyen nan sa pye maten gen nan pwogram. Se sa wi, malerezman, se nan sa n toujou ye. E n pa dwe kontinye al ladann. Alò, gon espas la, pandan n ap pale de teknikman, e nou gon paragraf nan tèks la, yo di, Plus tôt ce mois-ci, le secrétaire d'État américain Mike Pompeo a déclaré, Les élections législatives en Haïti sont maintenant en retard, alors que les États-Unis souhaitaient qu'ils se tiennent dès que techniquement faisable. Techniquement faisable. Pompeo a souligné que l'Organisation des États américains souhaite qu'ils se tiennent d'ici la fin de janvier 2021. Ok. Teknikman fezab, se trè enpòtan tèm Mèsi anpil. De ti mo sa. Mèsi anpil. Konprann byen, madam, mesye, donk se konprann pou nou konprann ke dans la démarche américaine, si w ap li entre les lignes, kesyon tranzisyon ke w ap pale a, Jovenel Moïse ka fè pati de cette transition. Paske eleksyon jodi a vin yon, li vin detèminan pratikman pou peyi a. Paske 1, ou gon prezidan k ap dirije pa dekrè, ok? E ou gon palman ki pratikman donk inegzistan. Ou konn sa k ban m pwoblèm, oubyen sa m pa konprann? Se menm Lèzetazini Damerik sa a ki ap egzije oubyen ki mande fòk gen eleksyon lejislativ. Gen kolonèl Himler Rébu ki swete pase yon mo la, lejislativ yo, ki ta dwe fèt an janvye, paske yo pa, men yo pa dakò ke gen vid enstitisyonèl. Men se menm Lèzetazini sa a ki te fèmen je l lòske manda senatè yo, yo t ap voye senatè yo ale. Yo pa t menm pran nòt. Èske tout plim nan peyi a oubyen tout klavyè òdinatè te gen pwoblèm? M pa konnen. Paske jisteman, men Lèzetazini d'Amerik t ap konstate ke prezidan an t ap voye yon ansanm de senatè ale, alòske manda a poko fini. Men se kesyon, men si, alòske menm Lèzetazini sa ap di m fòk gen eleksyon paske pou yo renouvle, alò pou yo kapab. Son bagay ki klè. M pa konprann sa. Son bagay ki klè. Prezidan ap derape, ekoute mesye, prezidan ap derape pwosesis elektoral la an janvye, l ap fini an mas oubyen an avril. E tousuit aprè lèzeleksyons léjislativ e dè kolektivite, li pral anklanche donk pwosesis eleksyon prezidansyèl. Avan w pran kolonèl la, di nou se pou nou toujou konnen. Kesyon 7 fevriye 2021 an. Non men ekoute, konstitisyon an. Se pa sa mesye. Koute, gon fòm de demokrasi ke w genyen. Fòm demokrasi ke w genyen an, se eleksyon ki kenbe l. Eleksyon sa w wè l kenbe la, ou wè l rete la. Sa vle di li toujou nan menm fòm nan. Etazini toujou nan menm fòm nan, li di w eleksyon. Pa gen pwoblèm, l ap kenbe fòm la. Si w pa ka ale eleksyon, se ou ki responsab. Trè byen. Men sa kon lòt, nou pral gade pati sa, donk toutalè. Kolonèl Imler Roby, kòman nou ye?